Ban m vag, ban m vag menm. Ban m vag, ban m vag, ban m vag. Oh, cheri, pa fè konsa. Nou konnen foli, bagay foli, limena fè makak, bagay sa yo. Sou pa mwen, wi. Pa fè m sa, pa fè m sa. Pa pale m, baby. Cheri. Ban m vag, sa w genyen? Silvouplè. Di m sa w genyen. Baby, m ap ba w kòb la, wi. W ap ban m kòb la, ban m ti bagay. M di w konsa, fò w ban m 100 000 peso chak 2 jou. Chak 2 jou fò w ban m 100 000 peso. E pa blòdè w bezwen? Èske e pa blòdè w bezwen? Cheri, jodi a n ap fè kou. E pa bat chak bèl tap ou bezwen? Cheri, m ap ba w kòb la jodi. Enben, pa gen anyen pou pale ankò la non. E kòb la pou al dèyè. M pral dèyè kòb la, m ap ba w. Enben, pa gen, m ap tann ou, ou konn nimewo a deja. Konsa menm, si w konn pa wout la. Sa m ta fè la? M pa gon goud non. Ah! Ban m rele mawozo yo bay bwat. Ka prete m kòb la. M pral ba l may la. Kiyès k ap rele m la? Julie. Alo Julie, kòman w ye? Sa konnen k pase m la, m gon pwoblèm, èske w ka ede m? Cheri, ki pwoblèm ou menm? Yon sè m gen prèske mwen Ayiti, m gen pwoblèm, m bezwen lajan. Yon sè w prèske mouri? Ou konn, pa kriye cheri, ou konnen m la pou ede. Wi, m bezwen kòb pou m voye ba li. Vin pran kòb la, pase vin pran l. Pa kriye cheri, pa kriye. Ok, m ap vin chèche. Ok. Ok, ok. Pwoblèm Ayiti. E pou dat Lady sa menm mete moun chita. Alon kaka mesye. Yo gen foli, yo gen foli avèk ti blòdè men shit. Ke m rele. Oh oh. La limena vle pran apèl. Alo sista, ban m di w yon bagay. Ey, m pral kote yon mawozo la, m mande l prete yon kòb. Depi m rive kote l la, ban m yon apèl prive. W ap pwopoze, w ap kriye, w ap di men lòt sè m nan prèske mouri pou l ka ban m plis kòb. Ou mèt rele m nan 5 minit kounye a, e ale m prale. Anben oke sè m, m ap tann apèl ou cheri. Kòman w ye la? Oh, bonjou cheri. Ah, m gen pwoblèm, pwoblèm. Ou e pa sa w di m nan telefòn nan? Mezanmi. Moun Ayiti sa yo sòti pou yo touye m, y ap touye m, yo sòti pou yo touye m. Ou konnen avè m pa gen pwoblèm cheri, nenpòt kòb ou bezwen m ap ba ou l. Ki moun k ap rele m la? Men moun Ayiti yo ap rele m, m pa vle pran move nouvèl, m pa ka pran apèl sa, m pa ka pran apèl la cheri, ou gen dwa wè ti sè w la. Pran apèl la. Alo? Yo, ki kaka w fè la menn? Pou dat sa w fout mete m kanpe menn, ou fout di konsa ou pral yon kòb pou mwen fè kaka menn. Yo va fè m kaka sa tande menn, fout mesye kòb la m achte tenis wi. Wey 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 wey, n konn sa l ye deja, tout fanatik Dawonn yo, m antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Lè n fin ri, ankouraje m, pa bliye, gade, travay m ap travay pou nou la pou plis videyo. So pa neglije ankouraje m. Instagram, Dawonn Official, jan nou wè l ekri an la. YouTube, Dawonn Official, pa bliye abòne chanèl la, peze ti klòch la pou lè videyo monte pou n ka tou jwenn yo otomatikman. E tou like paj la, Dawonn Official, menm non an, ban m love la mezanmi, m ap fè nou ri. Sa pa anyen. Mwa! M renmen nou medam yo, blòdè pa m youn nan kè m. Brrr! Ba! Lè m pran lari y ap gade m. Lè m sou galri y ap gade m. Lè m ap mache y ap gade m. Menm lè m kanpe y ap gade m. Gade m, gade m. Mwen stil klere fò w gade m. Gade m, gade m. Mwen rèd amò fò w gade m. Lè m pran lari fò w gade m.